Germain, jodi an, bon, alò, fò m di w sa, m pa konn si w papa deja. M papa. Ou papa deja? Enben, ou papa yon lòt fwa ankò? Ou apèn akouche yon bebe la. E, di nou, men, jodi an, e, ou gen yon nouvo pwodui, nou kapab di, ki se Se Pwodiksyon, ke, bon, se grand lansman ou fè la. M pa konnen, men, e, kijan w santi w jodi an, kòm etan yon jèn ki vin avèk yon tèl pwodui sou mache a? Bon, men, dabò m ap salye w, men, m ap salye tout ekip ou a. M salye tout moun k ap gade. Non, Pep News, frè m, ekip mwen, zanmi m. Mèsi, men, e mèsi paske nou vin sipòte. So, se yon plezi, men, pou nou viv sa k ap fèt la. Li montre ke, men, nou travay, e travay la, li akouche a yon rezilta, e ke jodi an, m panse gen anpil felisitasyon, anpil konpliman. Men se poko sa, men. Gen anpil lòt bagay ki pou fèt. Donk, m ap viv sa trè byen, li sipè eksitan. So, se yon plezi, men. Di nou non, pratikman, poukisa se yon pwodiksyon konsa ou chwazi mete sou pye? Èske se paske ou menm antanke jèn ou santi ke gen yon mank nan lari an de tip de pwodiksyon sa yo oubyen? Non, m pa panse gen yon mank non, men. Paske tout moun ap fè travay yo, men m panse nou, menm jan lòt moun yo gen plas yo a, nou gen plas nou tou, nou ka pote peti gren de sèl nou, nou ka pote de valè ajoute. Donk, mwen panse se sa, epi kreye de lòt bagay ki nouvo, epi bay jèn yo de zopòtinite ke yo pa t genyen, epi avanse, men. Mwen panse se sa. Se Pwodiksyon, e, bon, alò, fò mwen oze mande w sa tou, ki atant ou de pwodiksyon sa a? Bon, atant lan se jwenn sipò chak grenn fanatik, chak grenn entènot, chak grenn moun ki kwè nan sa ki bon, ki vle avanse avèk travay la. Donk, epi, make sure ke, atant nou se make sure ke nou vrèman fè ladiferans e pote valè ajoute ke nou te toujou pwone, nou te toujou ap pwone depi pa mal de tan, men. So, se sa, bro. E ki pwomès ou kapab fè moun ki pral non sèlman sèvi ansanm avèk Se Pwodiksyon, e moun tou ki ap gen pou gade tout sa ke w ap gen pou fè? Bon, sa m ka pwomèt moun yo, men, se bon kalite, men, kalite ekstraòdinè, bon travay, e pwomèt yo ke n ap toujou la, n ap toujou akonpanye yo, e pèmèt yo viv de bèl avanti, menm ke yo pa gen chans fè deplasman. Nou pwomèt yo tout sa ki bon, bro. Bon bagay, m swete w siksè, men. Frè m, mèsi anpil. Mèsi paske w te la e mèsi a tout moun ki t ap gade. Donk, kontinye sipòte Loubensky, a tout ekip Pep News la k ap fè yon travay enteresan. So, mesye, se te yon plezi, m kontan. Bon bagay. Mèsi, frè m. Ok, frè m, bon bagay.